11 lane ki t ap manje tè nan yon zòn ki pa twò lwen anbasad amerikèn. Enben, nou menm nan TEDACTU, nan kad yon ankèt nou mennen, nou te rive jwenn nimewo mesye sa a e nou te fè l mennen nou nan kay kote timoun sa a soti. E jodi a, nou gen chans e vini la a pou nou vizite fanmi timoun sa a, pou nou gade avèk je pa nou nan ki eta e fanmi sa a ap viv. Men jis avan, kite m fè w viv kijan rankont jèn ti gason sa a te ye avèk mesye sa a ki te rankontre l nan zòn nan, m ap raple w ankò yon fwa, ki sitiye a anviwon 100 a 150 mèt de anbasad amerikèn. Sa w gen nan bouch ou la a? Tè. Poukisa w met tè a nan bouch ou? Grangou. Ou grangou, w ap manje tè? Mezanmi! Kòman w rele? Kevens. Kevens kisa? Cadet. Kevens Cadet. Ki kote w soti? Marasa. Hein? Marasa. Nèg Marasa? Kafou Marasa bò lakay mwen? M pa kwè bagay sa. Kòman manman w rele? Michel. Hein? Michel. Michel. Manman w an viv? Lucienne. Lucienne? Kote manman w? Li la. Manman w la? Li pa mouri? Li al andeyò. E papa w? Papa m mouri. Poukisa w pa t al andeyò a manman w? Li pa gen kòb. Li pa gen kòb pou al andeyò avè l? Moun ki kote manman w ye? Ench. Si w jwenn kòb machin, ou pral jwenn manman w. Mezanmi, kòman w rele Michel? Kevens. Kevens. Mezanmi, gade pou n wè. M ap pase. M gen yon zanmi m ki di m, timoun sa k atè a enjenyè Sondy, e tè l ap manje. M di manti sa pa ka fèt. M di misye manti, sa pa ka fèt. Men lè m desann machin mwen, m vin obsève. Mezanmi, gade men misye. Misye ap manje tè. Ouvè bouch ou non pou peyi a wè. Ouvè bouch ou pou peyi a wè. Pou politisyen tradisyonèl yo wè sa yo fè peyi a de 86 a no jou. Youn pa janm pot limyè pou sosyete a. Li pa t parèt nan videyo avèk timoun nan, ou kapab remake sa, men jodi a m gen chans rankontre mesye sa ki te pote sekou a timoun sa ki t ap manje tè nan zòn anbasad amerikèn resamman, e m ap kite w leswen pou w prezante w, di moun yo kiyès ou ye e kisa ki te anime nan ou pou w te al pote soutyen w a timoun sa lè w te rankontre l. E n ap salye w TEDACTU e pou gwo travay sa w ap fè a nan sosyete ayisyèn nan. Paske vrèman ann Ayiti nou bezwen moun ki pran angajman sa yo pou enfòme e edike popilasyon an omwen pou nan jou k ap vini yo pou nou kapab pran yon lòt oryantasyon avèk peyi a. Mwen menm, m kwè peyi a rekonèt mwen deja, mwen se enjenyè Jean Sondy François, enjenyè Sondy, tout moun konnen l. E n ap batay, n ap fè sosyal, n ap fè politik. Mon frè, dimanch dènye, m ap soti nan yon reyinyon politik avèk yon kamarad, epi nou fin kite anbasad amerikèn a anviwon 100 e 150 mèt. Zanmi an di m, enjenyè Sondy, timoun sa k atè a, e tè l ap manje. M di zanmi an, manti, sa pa ka fèt. Misye di enjenyè Sondy, m ap sèmante sou vi m, timoun sa se tè l ap manje. M di ban m tounen m al gade. M fè yon ti bak, epi m ap obsève timoun nan. Mwen m panse se nan tè a l ap jwe, paske bagay sa yo m konn tande yo, m poko janm wè yo nan vi m. M poko janm viv yo. M ap obsève misye k ap pran tè a, e pa tè ou konn wè yo vann tè pou fanm ansent manje yo non, tè kote machin ap pase a. Moun ki bò labou a. Bò labou a. Avan ou pran peti frè ze sè la. Misye ap pran tè a l met nan bouch li, misye moulen. Epi misye vale dlo sal la, epi an dènye li vale tè a. Epi m desann. M poko janm ka kwè sa toujou. Men ou konnen nan peyi a, anpil moun fè anpil bagay pou yo kapab konsyantize moun yon fason pou yo kapab jwenn yon ti kal an manje oubyen yon ti kòb nan men yo. M panse se yon timoun manman l mete nan lari a pou fè jan de bagay sa yo pou kapab fè moun ba yo yon ti kòb. Zanmi m, lè m parèt, m wè se pou de bon, pou de vrè. Timoun sa ki gen 11 an, 11 a 12 an, ki lage pou kont li, ki ta sipoze ap fè sètifika, ki ta sipoze demen maten gen rèv pou l vin itil peyi a, pou l itil tèt li, pou l itil fanmi l, pou l itil anviwònman l. Ebyen timoun sa a. Ya, m konprann, m konprann anpil emosyon. Men, e, lè w rankontre timoun nan, èske li mennen w lakay li? E kijan swit la te ye? Monchè, E tout moun konnen enjenyè Sondy ap fè politik aktif anndan peyi an. E m te pran leswen pou m pa t mennen timoun nan lakay li, ni pou m pa t al avè l lakay mwen. Men m te ede l, menm jan ou menm ki deplase vin la a, atravè videyo sa a pral ede l, menm jan anpil lòt bon samariten vle ede l e pral ede l. M te ba li yon èd, yon kontribisyon. M te kite nimewo telefòn mwen nan men l. Mwen te di l konsa, Pitit gason m, ou mèt ale. E kòm ou di m ou ret nan zòn Dyaboul, zòn Kafou Marasa, ò mwen menm se nèg zòn nan m ye tou. Kèlkeswa kote w ye nan mond lan, atravè videyo sa ke m fè pou ou a, ou mèt fè m konfyans, y ap jwenn ou. Ebyen mon frè, menm jan w wè w jwenn Kervens la, se menm jan tou, entènasyonal la, dyaspora ap anmède m, ayisyen ap anmède m, enjenyè Sondy, ou te sipoze al avèk timoun nan lakay ou, m di non, si m te al avèk lakay mwen, yo t ap di, se pou m kapab fè viziblite politik. Alò, se menm jan tou, nan fè apèl, fè apèl, mwen vin jwenn timoun sa a, la a menm jan avè w. E m p ap ba w manti, sa se yon bagay ke m p ap janm bliye. Se yon bagay ke m pa reve viv ankò. E se yon bagay m pa reve okenn Ayisyen viv. Paske bagay sa a, jiskaprezan, m ap kriye nan kè m. Timoun nan pa gen kòb pou l manje menm yon pen sèch. Timoun nan pa gen kòb pou l manje menm yon marinad. Timoun nan pa gen kòb pou l achte menm yon pate. Timoun nan, l ap manje tè. Tè wi mesye, tè. Sa a, mwen menm mwen panse, nou rive nan tobout nou. Nou rive dènye kote, kote ke sipoze gon konsyans ki pran. Kote ke Ayisyen, politisyen yo, tout moun ki di y ap batay pou peyi sa a. Jodi a gen nèg ki gran nèg. Jodi a gen nèg ki milyonè. Jodi a gen nèg ki gwo politisyen. Jodi a gen nèg ki prezidan. Gen nèg ki senatè, gen nèg ki depite. Jodi a gen nèg ki minis. Men jodi a peyi a pa gen lopital non. Jodi a peyi a timoun ap manje tè. Jodi a peyi a avni timoun yo pa asire. Mezanmi, lè nou gade tout katye popilè yo se zam y ap bay. Èske yon timoun tankou Kervens nan 5 an, nan 10 an, lè w wè l kenbe yon galil nan men l, èske w pral rele l kidnapè ou pral rele l gang fas a leta sa k lage l ap manje tè a? Jodi a m panse Ayisyen ann Ayiti kou nan dyaspora a, leta tou menm lè l inegzistan, pouvwa opozisyon an, tout moun nèt, jodi a, fòk yo mete Ayiti avan wi. Pou nan 5 an, nan 10 an, pou Ayiti pa disparèt. Paske lè gen moun k ap manje tè nan yon peyi, sa vle di peyi sa a, li vwe a disparisyon. Sa vle di, tout kondisyon reyini pou peyi sa disparèt. E mwen pè, pandan m ap pale avè w la, mwen pè pou nan 10 an, pou e pa espanyòl k ap pale isit lan, paske Ayiti tounen yon pwovens Repiblik Dominikèn. Mwen pè pou nan 10 an, pou yo pa di m te gen yon peyi ki te rele Ayiti. Paske jodi an, nèg k ap di yo, se politisyen yo. Nèg k ap di yo, se Leta. Nèg k ap di yo, se prezidan, yo se minis, yo se palmantè. Epi nèg sa yo, yo ranpli tout kondisyon pou jodi a gen ti Ayisyen k ap manje tè sou sòl papa Desalin nan. Sa fè nou mal. Ok, enjenyè Sondy, e nou menm nan TEDACTU, nou vin la jodi a, nou rankontre avèk fanmi timoun sa, byen si talè nou pral fouti pale avèk li, men eksplike nou menm, lè w te rankontre manman Kervens, kijan sa te ye? Frè m, e youn nan bagay ki tèlman fò m pral di, Kervens, li konprann sa k fèt la. Lè m tounen vin rankontre a Kervens avèk fanmi li, Kervens espesyalman, Kervens fon ti kanpe. Kervens pa janm pale avè m, li pa janm ri avè m. Si m fè inè de tan la m ap pale a manman an, Kervens fè inè de tan ap kriye. L ap kriye, l ap frape tèt li nan mi an, l ap frape tout kò l nan mi an. Sa vle di kisa? Li wè l pa ta sipoze nan yon sitiyasyon parèy. Li wè, menm lè l te malere vre, men, vi ke l gen yon peyi, peyi sa gen yon leta ki ladan l, li pa ta sipoze ap manje tè. Manman an te wont pale avè m, paske manman an di, e fòt mwen wi, paske e mwen k fè yo. Papa yo mouri, yo abandone yo nan men m. Chak lè m al chache lavi miyò pou youn, m pran yon lòt. E fòt mwen. Men si m te gen yon leta nan peyi m tou, ki te fè planin pou mwen depi sou de twa pitit, m pa t ap gen sis. Sa se pawòl manman an. E sa te frape m anpil. Sa te fè m wè ke ou menm TEDACTU k ap fè travay sa a, mwen menm avèk tout lòt Ayisyen konsekan ki kwè nan viv ansanm, nan byennèt kolektif la, ebyen nou sipoze. kontinye fè jan de travay sa yo, pou n moutre popilasyon ayisyèn nan, ki ann Ayiti kou aletranje, ke peyi sa a, gen moun ki sousye de li toujou. Gen moun ki prè pou fè dè sakrifis pou li toujou. E dan le ka kontrè, si travay sa k ap fèt la pa kontinye, m ba w garanti, e pa sèl Kervens ki konsa, e pa sèl manman Kervens ki nan sitiyasyon sa a, men gen yon milyon Kervens nan peyi a, gen yon milyon manman Kervens nan peyi a. Jodi a, nou bezwen tout Ayisyen met tèt yo ansanm. Nou bezwen Leta a revize l pou l di pli jamè nan 5 nan 10 zan k ap vin la a, p ap janm gen yon Kervens ankò nan peyi a. Nou p ap janm jwenn yon Kervens sou wout nou k ap manje tè. Nou p ap janm jwenn yon manman Kervens ki gen 6 pitit san oryantasyon paske l pran yo, paske li bezwen okipe premye a, papa kite l, li pran dezyèm nan, ensidswit. Epi malerèz la, gade kòman l fini. Paske edikasyon seksyèl li pa fèt. Se di peyi a gen yon pakèt pwoblèm frè m. Lè m te vin la a pou m te rankontre avèk Kervens e fanmi l, m p ap ba w manti m rive lakay mwen m pa manje. Gade, se kriye, se dlo nan zye. Paske mwen, mwen moun toujou. Paske gen de bagay m pa aksepte fèt devan m. Gen de bagay depi m viv li, m mete m nan plas moun nan. E m te mete m nan plas Kervens. M te mete pitit gason m nan nan plas Kervens. E m te mete tout jenn ti gason 11, 12 an m wè ki nan kèlkeswa gwo lekòl, ki nan kèlkeswa gran fanmi an, nan plas Kervens. Epi m di, bon, dezòmè, sipoze gen yon travay ki fèt an pwofondè pou nou sove peyi sa a. Ok, pa gen pwoblèm Kervens, nou pral fon ti pale, nou pral fon ti pale avèk manman Kervens tou Delano, men nou pral antre anndan fwa sa a. M envite fanmi an akonpanye m pou n antre anndan kay la, pou n al montre moun yo ki kote dam sa a ap viv avèk 6 timoun. Kiyès k ap akonpanye m? W ap akonpanye m, madam? Oubyen Kervens, ou konn lakay ou, vin akonpanye m pou montre m lakay ou, e n ap montre moun yo ki kote ou leve, e ki kote ou dòmi. Donk la, se yon chanm, se yon chanm ki la. An, yon kizin, men m wè gen. Lè timoun yo kouche atè a, tankou se rad m ouvè atè a, m mete yo kouche, li pa gen matla sou li, m gen pafwa m konn pran, m konn fè yo kouche sou zo fè a la, men lè m wè l pa bon pou yo, yo di m kò yo ap foule, m ranje rad atè a, m mete yo kouche. Ok, donk ou fè yo kouche sou zo fè a la. Lè yo di m kò yo fè yo mal twòp, m retire li, m mete yo kouche atè a, m ouvè rad atè a, m mete yo kouche. Ok, donk menm ou dòmi dous, ou pa gen, ou konn ouvè sou sa? Bon, m pa gen dòmi dous sou li. Tankou m gen youn la, m lave li, men l pa fin bon pou ti kabann nan. Yo di m pito m ranje kabann atè, m mete yo kouche. Kounye a yo di m ti dòmi dous la pa fin bon pou kabann nan, y ap foule, m ranje rad atè a, m mete yo kouche. Ok, ok, ann kontinye gade. Ann kontinye gade. Delano, swiv mwen. E donk la, se chanm kote nou tout, nou konbyen ki nan kay la? Nou 8 ki nan kay la. Gen nou 8 ki nan kay la. Ou menm avèk 6 pitit avèk yon frè w? Yon frè m ki dòmi avèk. Ok, kijan w rele? M rele Lisyèn Sovè. Ok, ou pa bezwen kriye, m ap pale avè w, m wè w gentan, m wè w gentan yon ti jan, fo ti vire, fo ti vire avè m, ou mèt rilaks, ou mèt rilaks. Depi w wè nou vin la, nou vin fè entèvyou sa avè w, mwen menm m pran leson pou m di w gen anpil moun ki pral pote soutyen yo a ou menm. Donk apati de semèn sa, fen semèn sa, pral gwo ale mye. Donk ou pa bezwen kriye, ou mèt ret tèt frèt, pwoblèm nan pral rezoud. Kisa w di m? M santi sa fè m mal. Wi, sa fè w mal kòm manman pou timoun nan, men kijan ou menm ou te viv nouvèl sa? Kijan w te pran nouvèl la lè mesye a vini, li di w li jwenn pitit ou a k ap manje tè, kijan w konprann sa? Bon, lè l vin di m sa, m di Bondye poukisa m te egziste sou tè a? Sa fè m mal. M di pito m te mouri pou je m ap gade timoun sa yo k ap manje tè. Pi gran li menm oblije l pa ka ret lakay mwen, li gaye nan peyi a. M di Bondye, kenbe l pou mwen, paske lè ti jèn gason an li menm, li wè paran l pa ka ba l on bagay, si l ta di l pral fè zanmi, zanmi an pral ba, pral, e timoun yo pitit mizè m yo ye. M pa ta vle pou pit la al fè vye sa k pa bon. Paske lè l gaye avèk zanmi, li pral wè si l bezwen on bagay, m pa ka ba li l, li pral fè zanmi, epi zanmi l fè a s on move zanmi, jou sa devèn nan ka pou lòt zanmi an, epi si l fè on bagay, lapolis ta pran l, li tiye l, pa m nan tou l pral mal pase, sa fè m mal. M di Bondye pa kite m, m pa t dwe egziste pou m ap viv bagay sa yo. Paske chak timoun yo ap viv bagay, ap manje tè a, m santi s on pwoblèm li ye. Paske gen pafwa timoun yo konn nan men m la, yo konn nan men m, m pa gen anyen pou m ba yo. Men di w kay sa la, e pou 2500 dola, an nou di w m anfème l. Anfème m anfème l la, m mèt di w, se tankou gen pafwa m konn leve lè m wè timoun yo pa bon, al fè ti lesiv pou 500 goud. Bon, tankou 500 goud la, si m pa ka ba yo manje tout, m ka fè yo manje l nan 2 fwa oubyen nan 3 fwa, m oblije m pran rès ti monnen an, tankou si m jwenn yon moun k ap fè yon ti sabotay, m antre ladan l pou m jwenn pou m peye kay. M di Bondye tout mizè sa yo m ap pase. Gen pafwa timoun yo ap kriye. Lè yo ap kriye yo grangou, m pa vle moun konn afè m. M gen dwa annik si m gon ti sèl la, m fè on ti dlo sèl. Paske w konnen vwazinay, si li menm li kapab, li wè ou menm ou pa kapab, se yon pwoblèm, se yon kritik li ye. M gen dwa fè on ti dlo sèl, m ba yo, epi m di timoun yo, an nou kouche la, pa pale, pa fè moun pou mwen, pou moun pa pale m mal. M konn kouche sou vant mwen, sou po vant mwen. Gen tankou pitit sa, pitit sa gen nenpòt 1 an, 4 mwa. M ta sevre l. Nan peyi etranje, w ap jwenn blan pa bay pitit li tete. Se lèt li ba li. Men oblije m ta sevre pitit la. Poutèt kisa k fè m pa ka sevre li? M pa gen ba tankou bagay manje pou m ba li. Tankou si m gen dwa bagay la, m gen dwa, m pa vle moun konn afè m, m gen dwa bwè yon ti dlo sèl, m kouche, epi m mete l anba vant mwen, m ap ba l tete. M kouche ansanm avè l. M mèt di w, bon, m pa konnen si Bondye li menm li vle fè yon bagay pou mwen, men m santi m pa ka egziste ankò paske m wè m soufri twòp. M a laj de 38 ane sou tèt mwen pou m ap pase mizè sa yo konsa. M di Bondye sa k fè l pa tiye m yon fwa ke m fini m pa t dwe egziste sou tè a. Ok, ok. Donk lè konsa, ou brase sèl la nan dlo a epi w ba yo bwè? M ba yo bwè, epi m kouche. M pa vle pou moun pale m mal paske m pè moun lonmen non m. M konn di yo kouche. M di timoun kouche, pa mache. Tankou m gen dwa gen vwazin la ki gen dwa ta vle sipòte m. Tankou gon machann mwen, Talia la e bò kote l la m chita. Lè m wè pitit la ap kriye, m oblije m chita m ap lave ti veso pou li, tankou pou m wè si l ta ban m yon ti manje, tankou yon ti mayi moulen pou m ta bay bebe a pou l pa kriye. M pa konn poukisa. Pou papa timoun yo mouri, lage m ansanm avè yo, sa k kite m, lage m ansanm avèk yo. M santi sa ban m pwoblèm, sa touche m anpil. Ok, donk papa timoun sa yo, yo mouri? Wi. E yo youn pa lekòl? Youn pa lekòl. M santi sa domine m anpil. E gen timoun lè yo wè yo, y ap rele yo kokorat, o n ap kouri nan savann nan, papa, manman nou pa ka mete nou lekòl, bagay. Gen pafwa m konn ap kriye, m antre anndan, m kriye. Lè m santi m pa ka egziste ankò, gen pafwa m al nan jèn, m ap lapriyè, m ap di Bondye, di yon mo pou mwen non, paske m pa ka soufri ankò. Menm se yon moun, m konnen w konn fè mirak. Voye yon moun sou wout mwen pou m wè si m a soti nan sitiyasyon m ye a. M gen ti frè m, gen pafwa ti frè m konn pati. Li pati, l al mande moun. E sa k fè frè m, m di si Bondye ta leve timoun yo atè a, li di timoun yo ta yon bagay, fò li menm pou l ta premye pen an, fòk se li menm pou ki ta manje l. Li konn pati l al mande moun, l al dèyè travay, lè l pa jwenn travay, li oblije l ap pale ansanm avèk yo. Ki yo ye bò papa, nou menm papa. Kounye a m konn ap pale ansanm avè l, m di bon pitit mwen, lè w pati, kisa w jwenn? Li di gen pafwa l konn ap pale ansanm avèk moun yo ba l yon ti monnen. Lè l jwenn ti monnen an, li di sè m, men m pa ka ba w tout non, men yon 100 goud m fè w kado. M pa wè poukisa m ap soufri konsa. Wi. Ok, donk se pa premye fwa timoun yo ap manje tè, yo konn fè sa a prezans ou deja? Bon, timoun yo konn ap manje tè, men mwen menm m pa t janm mete nan tèt mwen tankou se grangou a ki ta dispase l ki oblije pou ki ta fè l ap manje tè. Men se lè mesye a vin wè sa de sansiblite, li di se grangou l grangou ki fè oblije l ap manje tè a. M te di sa fè m mal. Gen moun ki di m y ap moutre m videyo a, mwen di yo non pa moutre m li, paske dlo ap vide nan je m. Gade yon kay m oblije m anfème, talè kay la bout. Talè kay la bout. M di Bondye, èske se anba pon an m pral dòmi avè l? Kenbe la nou montre moun yo yon ti imaj de kay la pandan n ap pale a. Wi, 2500 dola. M anfème l e m prèske bout la. M ap di Bondye, bon, lè kay la bout, ki kote m prale? Ti frè m pa genyen pou l ta ban mwen. M di ki bò m prale? M oblije m nan yon soufrans. M di m pa wè poukisa m nan soufrans lan. Men sa m ap, sa se mwen pou ta, e mwen pou ki ta posede plis pase sa. M te ka posede plis pase sa, paske m a laj de 38 ane sou tèt mwen. M te ka posede plis pase sa. Pou se li menm m oblije m ap anfème 2500 dola. Si m pa ka anfème l, m mande Bondye, èske se anba pon an m prale? Anba pon Taba m pral dòmi. Ok, ok. Ki dat egzakteman kay la bout? Bon, kay la bout, prèske an nou di w nan, bon m wè, nou nan fevriye. Kay la la pou l bout nan nenpòt mwa de me. Li pral bout. Ok, mwa de me, sètadi nan mwen de 3 mwa. E mas, avril, ya, nan mwen de, bon, nan mwen de 3 mwa, anviwon kay la bout. Donk, w ap chache èd la, e nenpòt moun ki vle ede w kounye a, se pa ki mwayen yo kapab pase pou yo fè sa? Bon, si yon moun ta vle ede m, paske nan Pòtoprens, men sa k pi di nan Pòtoprens, si w pa ka anfème yon kay, si w di m pa, se moun andeyò m ye, si w pa ka anfème kay Pòtoprens, latè pa bay ankò. E kòmsi m te mèt t al pase mizè nan peyi m, Oubyen menm jan timoun yo ap manje tè a. M te mèt al manje tè nan peyi m tou paske latè pa travay, pa gen, latè pa rejistre ankò. Se lontan lè w te plante, ou te konn rekòlte. Kounye a pa gen bagay sa a ankò frè m. Pa genyen l. M oblije kounye a la, si m oblije si kay la bout, m pa wè si pou m moute, si pou m desann, m pa gon kay Pòtoprens. M te ka di wi men sa pou yo fè pou mwen se vre. Men e kay la, fò m te ka gon kote pou m rete, tankou pou m ap viv alèz, pou timoun yo viv alèz tou, tankou pou m, bon, menm lè e achte. E sa k plis ki ban m pwoblèm, se fèm kay la, e li k ap kraze m avè manje timoun yo pa ka manje avè lekòl. Paske timoun yo ka tiye m demen si Dye ve, lè yo wè yo pa al lekòl, y ap viv nan yon fason. Yo ka tiye m demen si Dye ve, y ap repwoche m. Menm lè yo pa tiye m a men yo, men repwòch! Paske y ap mande m poukisa m te fè yo, poukisa m te kwaze ak papa yo, m te fè l. E papa a mouri, menm anyen timoun yo pa egziste nan papa yo. Ok. E donk, e sa se pi piti timoun nan ki sou w la? Wi, se li menm ki nan men m, pi piti a. Manzè gen 1 an 4 mwa. Papa gen 1 an 4 mwa tou depi l mouri. Ok. E konbyen pitit fi ou genyen, konbyen pitit gason nan yo 6 la? Mwen gen 2 pitit fi, 4 pitit gason. E yo tou lè 6, non, gen 5 ki la, gen youn ki ou di m ki lage. Wi, li lage, ki vle di si l wè m pa gen anyen pou m ba li, li lage nan peyi a, leswa l vin dòmi la, ki vle di la prèske an nou di w, menm lè m pale avè l, se figi m pou m fè di pou m pale avè l. Paske si timoun nan bezwen yon bagay, li wè w pa ka ba li l, e li gen 17 an, li wè w pa ka ba li l, sa l pral oblije fè? L pral fè zanmi, l ap wè zanmi ap mete, l pral vle mete tou, epi m tou nan chemen tou pou m tou pèdi l tou. Ok, tankou si w ta jwenn yon moun ki deside adopte youn ou de nan pitit ou yo, èske w prè pou w ba yo l? Pou m ba, m renmen timoun yo anpil. Ki vle di m pa gen pwoblèm si yon moun t ap ede m avè yo, pito yo te ede m avè yo, paske m pa m santi m pa t ap ka kite yo ale pi lwen. Paske se kouraj mwen yo ye, pitit sipò m yo ye. Ok, ok, pa gen pwoblèm. N ap tounen sou ou talè, men avan m kite w, kite m poze w kesyon sa a. E ki komès ou panse w ka fè? Tankou si yon moun ta vle ofri w komès, kisa w t ap mande l pou li ofri w? Bon, si yon moun ap fè yon bagay pou mwen pou tan sa k pa dous la la kounye a. Paske menm lè w di w al vann nan mache, w al avè komès la, meri ap bat ou. Y ap pran l nan men w. M oblije m tout sa m wè yon moun ta fè pou mwen, bon, menm lè e sa yo ban mwen m sanble l. Sa yo ban mwen, m sanble li, m pito fè yon boutik, m fè l lakay mwen. Men si se pou nan lari m prale, se lave men siye atè m ap fè. M ap tounen nan menm pwoblèm nan ankò. Ok, donk ou panse nan ti espas sa w ye la, gen kote pou ta fè yon komès ladan? Bon, pa gen kote. M konnen pa gen kote pou m fè l, se vre. Men m ka oblije m pran kè, m sipòte. Si Bondye fè m pa t mouri nan tout pwoblèm yo. Si tout fwa Bondye ta mete yon moun sou wout mwen pou ede m, m ap oblije sipòte pou m tann sa y ap fè pou mwen an. Si se yon kay ki ka gen yon ti boutik ladan l, m ap fè yon komès lakay mwen oubyen m fè yon boutik, m fini. Men si se pou nan lari, m p ap kapab. Ok, talè nou pral pale ankò pou pwen kontak, men m remake w mesye la, se frè w li ye? Wi, ti frè m li ye. Ok, ti frè w se li menm ki ede w tou avèk timoun yo ou sot ap di m talè a? Ki ede posib frè m. Lè l pati nan lari a, e pa anyen k serye l ap jwenn. Gen pafwa lè l pati, lè l vini m di, li di m konsa, enben sè m, men yon 30 dola m ba ou wi, e pou bwason may moulen blanch pou timoun yo. Ou konn 30 dola kounye a, paske yon ti mamit may moulen, e kòman yo rele may moulen sa? E 15 dola ti mamit la vann. Avè 6 timoun, tèt mwen, fò m fè l, li poko gen madanm, se pou mwen menm pou ki brase pou m ba l yon kiyè. Ki m mèt di w, e si l ban m 30 dola, li pa ka fè anyen. Men oblije lè l pati, li di w se moun li mande, poutèt soufrans li wè m ladann nan, li mande moun, yo ba li, li menm li pote ban mwen. Ok, pa gen pwoblèm. E men vin non, vin fouti pale tou. Nou p ap rete, n ap trè kout. Men w pa ka la pou m pa salye w. Kòman w ye? Kijan w rele? Mwen rele Saint-Just. Ok, ou se frè dam nan, ti frè l? Wi, mwen m se frè dam nan. Ok, kijan w fè pou w ede l piske w p ap regle anyen ou menm? Bon, m p ap regle anyen, gen de pafwa m sot nan lari a, m al mande moun. Gen de pafwa m pa menm jwenn menm. Lè konsa w al mande moun? Wi, m pa jwenn. Kounye a la, m galon sèl sa la, e li m oblije. Non, ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen kriye. Galon sèl sa, kisa w fè avè l? M mete l nan dlo m bwè l. M ba yo bwè l. Pandan konbyen tan w ap fè sa?